Ayiti. Jodi a se yon gran jou pou nou antanke fanm k ap pwomote valè ak respè fanm merite nan peyi Dayiti. Fanm Ede Yo pwofite fèt Nwèl la pou nou montre fanm ki nan matènite nan lopital Fò Libète a ak nan prizon sivil Fò Libète ke yo panse avè yo. Se nan optik sa a n ap remèt chak grenn fanm yon kit sanitè. Nwèl se lanmou. Nwèl se pataj. Nwèl se solidarite. Ede kwè nan nou dwe pwofite moman Nwèl la pou nou solidè youn ak lòt, pou nou pataje sa n genyen youn ak lòt. Se sa ki eksplike prezans Ede la jodi a. Joyeux Noël tout moun! Nan kad distribisyon de kit nou ap fè nan okazyon Nwèl la. Nou se pati politik Ede, e se ògàn mouvman fanm ki an aksyon jodi a. Yo kwè ke Ede, ki kwè nan lanmou, kwè ke gwo batay ak angajman li pran pou chanjman peyi a, li pa gen kenn sans e li p ap rive efektif si jamè nou pa marye l ak lanmou ak solidarite. Nan sans sa, nou deside nan kole zepòl, rann yon vizit a tout fanm ki nan lopital Fò Libète ak nan prizon sivil Fò Libète a pou ke nou fè yon jès senbolik pou n pote yon souri ba yo. Ede kwè nan lanmou, ede kwè nan jistis, ede kwè nan kole zepòl. Donk, se vre ke peyi a nan yon sitiyasyon ki difisil, men sa pa vle di ke nou dwe rete jan nou ye a toutan avèk yon karaktè soufran, paske pa gen okenn pèp ki 100% melankolik. Menm jan nou ta ka di l, e jan Pras Max te di l osi, le peuple haïtien, en dépit de sa situation, c'est un peuple qui danse, qui rit et qui chante. Donk, jodi a, nou pote kole ak tout fanm yo, nou kwè, avèk solidarite, avèk lanmou, nan bòn gouvènans, n ap rive konstwi yon Ayiti nan dimansyon istwa laglwa li. Konbyen fanm n ap touche nan aktivite sa? Nou konte touche 100 fanm. N ap touche 100 fanm, n ap pran yon senkantèn nan prizon sivil Fò Libète, n ap pran yon senkantèn nan lopital Fò Libète. Libète, jan sa te anonse, nou se pati politik Ede, e notamman se mouvman, nou ka remake gen plis fanm pase gason, se mouvman fanm Ede, e ki deside nan okazyon fèt Nwèl la, malgre lavi difisil, vin fè yon jès senbolik nan sa ki lye avèk distribisyon de kit sanitè bay fanm yo ki nan matènite e fanm ki nan ijans yo. Nou apèn soti nan prizon sivil Fò Libète, nou sot vizite prizonyè yo, nou sot fè yon jès senbolik avèk yo, yo montre nou yo konprann jès de solidarite, jès lanmou, e nou te rache yon souri lakay yo. E se nan menm optik sa nou rive isi a, nan lopital Fò Libète, jan m sot di li, nou pral pase nan matènite pou n distribiye kit sanitè bay fanm ki nan bezwen. Lè n soti nan matènite, n ap pase nan ijans. Pati politik Ede, notamman mouvman fanm yo kwè nan batay ak angajman nou pran pou lavi miyò nan peyi a, gen 3 pilye, se solidarite, lanmou avèk bòn gouvènans. Sinon, nou p ap rive e gen efè n ap chèche a. Nou kwè, jan n sot di l la, nan lanmou, nan solidarite ak bòn gouvènans, n ap rive konstwi yon Ayiti nan dimansyon istwa laglwa li. Joyeux Noël!